Petèt yo nan klas la, wi. Petèt yo pete deyò, papa. Il existe, la, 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 un endroit sur la terre, la, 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 où le bleu du printemps paraît fané tout au long de l'année. Dans ce lieu, la, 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 sauvage et solitaire, la, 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 loin du monde pervers, si tu le veux, nous pourrions être heureux. 16 desanm 90, Verite sou tanbou. Pèp ayisyen pran lari, li sèmante fwa sa a se li menm k ap deside, se pa lame Dayiti, se pa boujwazi ni Washington ni Vatikan, se li menm ak bout dwèt li ki pral vote pou deside kilès li fè konfyans pou mennen Ayiti sou chimen lavi miyò, chimen chanjman k ap bon tout bon an, ni pou jodi, ni pou demen. Jounalis te libelibè pou yo rantre ak kamera nan biwo vòt yo, vin verifye de ki prevyen de ki mannigans. Se konsa yo te rive obsève fanm ak gason k ap konte vòt chak kandida. Anvan lontan, tout bagay te klè pou zannana kou Sizàn. Nan tout lari, se te yon sèl chante. Kominike, kominike, Titid prezidan! Kominike, kominike, Titid prezidan! Rapid vit, prezidan eli a, Jean Bertrand Aristide, eseye kalme enkyetid sektè retwograd yo. Li deklare li pare pou li resevwa envestisman etranje de bra louvri. Anbasadè ameriken Alvin P. Adams reponn, Apre dans tanbou lou. 24 desanm 1990, lavèy Nwèl, Roger Lafontant fè pwòp deklarasyon pa li. Ansyen chèf Tonton Makout la deklare, vyèy ti men l, Atila p ap travèse baryè Palè Nasyonal. Devinèt sa yo, nou va chèche konprann yo pi devan. Men nou p ap oblije ret tann lontan. Piske premye janvye 1991, evèk legliz katolik women an, Monsenyè François Wolf Ligondé, fè yon diskou piman bouk kote li denonse yon rejim politik otoritè li sispèk k ap ranje kò l pou li vin chita sou lestomak pèp ayisyen an. Monsenyè Ligondé di, Èske Ayiti kapab pèmèt li adopte yon vye sistèm bòlchevik sosyal peyi Lewòp de Lès yo fin rejte? Natirèlman, tout deklarasyon demeplè sa yo te mete prezidan eli a sou pinga l. Men se evènman ki ta pral rive nan nwit 6, 7 janvye 1991 yo ki te kase kè tout Ayisyen alawonnbadè. La a, m ap fè yon ti kanpe pou m di nou, sa m pral rakonte nou la yo, se pa bagay mwen li nan liv. Se eksperyans, evènman ke mwen viv pèsonèlman Pòtoprens. Piske nan fen ane 90, nan mwa desanm, avèk gran frè mwen, nou te pase pa Puerto Plata, Repiblik Dominikèn, nou rantre Pòtoprens. Kidonk, fen ane 90 la e debi ane 91 lan, mwen viv li ann Ayiti. Solèy, solèy. Le soleil cho. Solèy, solèy. Solèy, solèy. Le soleil cho. Non, solèy cho. Solèy cho. Le soleil cho. Solèy cho. Solèy cho. Solèy cho. Solèy cho. Solèy cho. Solèy cho. Aló, aló, test, test. Stop, compañeros. Los compañeros. Etienne ap pran m ap pale Duvalier mal. Se Titid. Pral kay Titid. 6, 7 janvye 1991, 2 zè di maten, tenèb ap bat sou tout katye popilè yo. Sa vle di, jenn gason ap frape wòch sou fè poto elektrik pou yo reveye brigad vijilans. Kisa ki genyen? Jan w tande a, Roger Lafontant bay prezidan pwovizwa Ertha Pascal Trouillot koudeta yon mwa anvan envestiti prezidan eli Jean Bertrand Aristide. Mezanmi se pa di yo vin di m mwen te la. Fòk ou ta wè sa. Soti anwo tèt mòn lopital, desann mòn Karidad, premye avni, mòn Nelyo, Lali, pèp souvren te pran lari ak bout bwa, wòch, retay fè, trapde. Yo sentre palè nasyonal, li potko nevè di maten, lame oblije poze men nan pat kasav chèf tonton makout la Roger Lafontant. Prezidan Titid pale nan radyo ak televizyon, kidonk koudeta kaba. Grâce à la détermination exemplaire des forces armées d'Haïti et à la mobilisation du peuple haïtien. Les putschistes qui répondent au nom de Roger Lafontant, Alphonse Lahens, Franck M. Charles, Auguste et l'adjudant Sylla Jean-Éric sont aux mains de l'armée. Le président provisoire, Madame. Se nou menm, nou menm ki vle sekirite pou tout moun, nou vle met men avè tout moun, tout peyi ki refize pou teworis fè moun gen kè sote, ki refize pou makout kontinye bay kè sote nan peyi Dayiti. Men nan la men, pa kite makout kraponnen nou. Trè byen. Lè pral bare wout palè a, ou pap ka mande kòbèy poul. Ak gwo dodo ki vann blan presye, pou yo ka al bay pouvwa bèl lwa. N ap fè tele pou kriminèl parèy yo. Pou pèp la, Bondye ban nou an. Yo deklare nou ke Pèp la, Bondye ban nou an. Yo deklare nou ke n fou, an e o. Paske yo konnen trè byen n ap pral bare wout palè a. Yo p ap ka al mande gwo kòbèy poul ak gwo tono diven blan presye pou yo ka al bay pouvwa bèl lwa. K ap fè tele pou kriminèl parèy yo. Mèzalò, jou sa a, Ayiti sibi anpil dega. Pami pèt nou fè, ansyen katedral vil Pòtoprens, yon moniman istorik dizuityèm syèk, te boule rapyetè. Obsèvatè avize sonje kijan 31 janvye 1991 nan jounal New York Times, biznismann patriyòt konsekan Antoine Izméry, respè pou li tout tan, te deklare ansyen prezidan meriken Jimmy Carter te azade l vin fè presyon sou pè, sa vle di prezidan eli, Jean Bertrand Aristide, pou l ta deklare fòfè anvan yo te anonse rezilta 16 desanm 90 yo. Nan menm atik sa a, defen Antoine Izméry deklare se bourik chaje, kidonk anbasadè meriken Alvin P. Adams, ki te soutni tantativ koudeta Roger Lafontant fè 6 janvye 1991 lan. Nou tande byen. E lè n ale sou paj jafrikayiti.com, Non sèlman n ap ka wè tèks sa a, e n ap wè lyen ki mennen nan atik New York Times ke m sot site a la, ki pibliye 31 janvye 1991, men n ap jwenn yon videyo kote n ap tande vwa, ok, Antoine Izméry k ap di egzakteman sa nou sot li la a. Respè pou Antoine tout tan. Alaverite, pou mas popilè yo, se yon fèt jamè dodo ki te dekrete nan 9 depatman Ayiti ak nan tout dyaspora a. Pòtoprens te tankou yon jenn fiyanse ki t ap fè lenesesè pou l al taye banda kòmsadwa jou maryaj li. Alòs, nan chak kafou, komite katye te ajinse, y ap bale, wouze, pentire miray kay paske 7 fevriye prèske rive. Pwofèt la. Bondye ba nou an, yo deklare nou ke l fou. Aye o, aye o, aye o. Pwofèt la. Bondye ba nou an, yo deklare nou ke l fou. Aye o, aye o, aye o. Paske yo konnen trè byen, trè byen. La ba l bare wout pa la ya. Yo pa ka al mande gwo kòbèy poul ak gwo tono diven blan presye pou yo ka al bay gwo vwa bèl vwa nan fè tedeyòm pou kriminèl parèy yo. Pandan majorite pèp la t ap travay ak kè kontan konsa, hum, oligachi tradisyonèl la te gen gwo tèt fè mal paske l santi fwa sa a, tout bon vre, pouvwa l menase. Pami sektè ki pa t jwenn anyen pou yo selebre nan kòmansman ane 1991 lan nou ka site, anbasad Etazini, yerachi legliz katolik la, komèsan bòdmè yo, aristokrasi neyokolonyal la ak anpil wo grade nan lame ki fòme ti klik jwisè k ap mennen bak peyi a jan w konnen m konnen an depi ane 1806.